mennaj nou sa wi. Li pa mennaj vre non. Men ou te pale m de yon moun pandan ou te pale m de li. Wi, li t ap koze avè m men nou poko ansanm. Ebyen n ap swiv pou nou wè. Wi. Jodi a m pa yon ti grenn pase la menm non. E jodi a fò m blage wi. E m pa son jou m pa blage m malad. Yo, oh m gon patnè m pa wè wi. Kot ou Vesky? Bon, sista jodi a sa fè lontan nou pa wè men vrèman vre ou vini la. Bon, kòm ou soti isi a lontan, jodi a m deside m fè yon ti mach avè w pou m montre w ki zòn nan, kòman li ye, epi nou al fè yon ti vire ou konprann. Malgre ou pa konn zòn nan, se nou pou montre w, paske w soti la lontan depi piti, depi 8 an ou soti la, bon. Nou fin, bon nou fin bliye w paske nou pa janm tande w. Pa wè wi kote Vesky. Yanm li sa li ye wi. Kèt. Misye la wi. Bon m kanpe tann misye la mwen. Bon misye pull up sou mwen wi. Oh bro! Sa k ap fèt papa? Se adan m ap tann ou la menm. Ah monchè. Bon pou mwen m pa janm tande w. Paske m kwè w rele lòt moun men w pa rele m. Malgre m wè Jidèn pa la, malgre li pa byen avè m, men m wè li pa la. Epi n ap pral fè ti mach. Ou konn pouki li pa t byen ansanm avè w? Kòm talè a m tande w sot pale w di w p ap jwe gaz ankò, e ta swete sa? Non, ou konnen. Kilè yon blofè w ye? Non men m sot mande anlè a pou ou men yo di se la m ap jwenn ou près la m pase tcheko wi. Ah monchè, genlè yo depi lè w te gen menm kote a papa. M pa janm gen kontwòl ou menm, talonè, e pa menm sa monchè. Nou konnen mwen m gon bagay ke m ap fè men jodi a men m pral. Bay rezilta, se m ap di kote w ale wi. Bagay malè pou nou. Bon ebyen, kòm nou p ap twò rete non paske m ap fè yon ti anpil reta epi nou deplase nou. Ebyen dakò. Yo, bro, fò w konnen yon zanmi pa yon jwèt menn. Ah monchè bro, ou konnen ou k zanmi m menn. Anben menm vin kote w la wi menn. Yo. Di m sa k ap fèt menn. Yo, ou kòmanse ap domine medam yo anpil wi papa, ak bagay la. Yo di m sa menm bagay la menm ap fè 8 nan zòn nan tou wi. Yo. Bon sista, men isit la wè, e kòman isit la ye wè. Isi a e rele la Jacinthe. Ou konprann? Se men bagay sa yo, tout se gran tèt ki rete la sista. Kòmsi yo wè w pandan ou wè yo tounen kote w ka pale ansanm avè yo. M pa jwe kou nèg, ou te pale m de li. Bon m di w men, tonton men m pa fè anyen andeyò tou non. Li konn fè tout bagay sa yo. Non sa li malfektè fini, wè si yo koupe tèt li, m p ap di podyab pou li. Oh granmoun sa malfektè twòp oh. Sa k fè w p ap di podyab pou li, sa w te gentan bezwen nan men l la, w gentan fin trape l? Wi papa! Oh se. Sa w ap fè, n ap tou ale, men n ap kontinye fè wout la. N ap kontinye, paske mwen devan la bèl pou nou, n ap rive wè. Li bèl vre wi, sa ti bèl kay. Mwen yo mèt tiye malpwòpte a. Ah monchè. Di m kòman aktivite yo nèg pote konsa menm sèl fanm yo n ap domine, n ap moute. Konnen. Depi lontan w konnen m pa nan bagay sa yo men. Ou pa nan bagay sa yo? Yo, m pral ba w yon ti mouchwa. Bèl ti kote isit la. Kòm gen lontan ke ou pa fè wout la, ou konprann? M montre yo, gade bèl ti kote. Bèl forè. Wi. Ou konprann? Pa mal. Tout sa yo, bèl kay. Bon. Antouka sista, n ap ale. Wi. Lè nou rive demen si Dye vle epi n a plis. Mwen menm, kilè w ap fè sa pou mwen? Domine lè w vle. Men pa gen pwoblèm. M ap fè w domine moun. Sou tande. Epi pa mache di moun anyen. Non, wè si w mache di moun, di moun oh m ba w mouchwa. Ou ka kwè. Bon, konnen m pa landjèz menm. Anben men, m ale. W ale? La m di paske ou konnen mwen mete fi sa ki nan wè petèt ou sale, ou konprann? Ale, sista, epi. M ap fin rive la pou m wè bèl mezon sa fò epi pou nou ale la fè. Pa gentan wè pwoblèm. Pa gen cho. Konnen m t ap moute. Èt mesye. Si misye nan djèz, si m bay mouchwa li nan djèz, li ka pran l menm. Men m pa rete papa. Sa w di kòb. Depi nan mezon. Bèl kay. Depi nan mezon. Epi, ale. Kote bagay la mennen m? Kote bagay la mennen m mesye? Bon m kanpe bwè si m pa wè yon ledi ap pase la. Desann anba m pa wè jeneral, m fè isi m pa wè. M konn sa m pral fè wi. Misye chanje baz, m pral gen yon lòt kote pou m kapab tcheke l. M pral tcheke l pi ba la. M pral tcheke l paske m gentan konnen se pi ba la m ap twouve l. Pou mwen? Lè mwen kouman di w pou Voye moun. Ou wè nèg sa yo vin dèyè m, yo vin chache m kote m ye a. Mwen lage m nan ti manman m la wi menn. M te pa janm. Prèske rive, m gentan konnen se la m pral kwaze misye nan baz la la. Mesye, ban m wè tande, solèy la cho la menm, m pa santi m te ka desann pi ba non. Men m ap desann kanmenm paske lè ou byen ansanm avè yon moun, paske yo di depi w se chen wè moun nan ye, fòk toujou ka pran kout. Bonswa. Lapè ak Kris. E bon menm m gade la tou pou li menm. M pral tcheke misye. Pase misye son bon nèg li pou m toujou pale de menm bagay la ansanm avèl. Pase m pa wè misye nan jwèt la menm. M desann pi ba la. Ou gen Kris nan lavi w? Sa k fè m pa gen Kris nan lavi m? Moun yo ki gen Kris la yo konn pase m? Non, m pa di sa, oh! Sa yon nèg kon mwen pou m pale de Jezi. Men Jezi m wi. Kot sa k Jezi a? Sa k nan moun an pa itil anyen. Oh! M ka fè w peye bouch ou wi. Pou peye bouch mwen pou kisa? Bon se levanjil la m ap ba w di pou peye bouch ou. M desann bò tout lakay ou a menm m al tcheke w nan baz ou a m pa wè w menm. Kòmè. Sa k gen menm bon pa lan jwèt la kòmè. Chè nèg, jwèt la wè twòp ti kòb moun. Mwen mache bay san kòmè. Manje yon bèl ti mang la wi. Ah wap ti mang sa tèlman dous nèg. Ay pou sa m pa wè w lan jwèt la se wap manje bèl ti mango. Yeah, kòman konsa? Jezi yon moun nan, ou pa, depi yon moun nan lavi se pa gen Jezi pa anyen. Fè, men moun yo kap pale moun de levanjil. Fè m kay fason la. Ak ki? Èske w fè lapè ak Kris deja oswa ta renmen fè lapè ak Kris? Kè. Pou sa genlè depi w m konnen depi w rete anba lakay la ou toujou lan veye. Ou gentan konnen lè pap vin ou vin sere nan raje pou manje. Bon e si wap anpeche m pou manje ti mang lan? Papa, depi maten m poko pran anyen non. Bay landa sa m pèdi tout lajan ke m genyen m poko pran anyen. Ou poko pran anyen? Si w poko pran anyen, pran la. Ou retounen di menm pawòl sa ankò? Bon se li map mache fè pou m pa di li. Kòm de doublan wap rete. De doublan menm de ok. M ta swete pran Jezi. Fò pawòl la. Fò pawòl la. M pale m de Jezi. Le sang de Jésus. E men ti fanm nan gen Jezi nan lavi l vre. M pa kwè. Ou pa fè manje menm. Maten menm m poko pran anyen menm. Poko manje anyen non. Jodi a pi mal pou mwen. M tcheke bò chanm anba m pa jwenn anyen. Jodi a pi mal pou mwen. M lage pran yon move kote ankò m pa ka fè anyen ansanm avè l. An apremidi m ap tann ou lan jwèt Daza wi. fanm nan gen je sou nan lavil vre. Hein, ban m ale papa. Oh! Hey! E mwen menm kote a. Yo. Ou wè si mango m ap manje menn. M pa jwe daz ankò nèg, mango m ap manje nèg. Ah, bon ti moun. Bon. M ka fè w pa demen si Dye vle men m poko kwè non. Lè m fin manje m ka pale. M ka pale lè m fin manje. M ka pale. Bon. Ou manje ti mango menm ti kal ou pa pran. Ou te vle? Ou wè m ap manje pou yo di si m pa t bezwen. Pati. Poko. Mikaèl, à la présence de toute obligation, je ne vous fais ouvert miséricorde. Lè fini plim, lè fini frè m, moun mang pa manje a de. Ou konprann? Moun mang pa manje a de. Lè fini bon twòp pale. E m pa konnen si m ka ale nan jwèt la epi n a pale. Enben, pa gen pwoblèm, n a pale. Bon, dja, n ap wè men. N a wè, w a tcheke m lakay. Mikaèl, Rafaèl, Anaèl, Satanas, récitez les trois grands esprits supérieurs. Ah! Letènèl mete m deyò. Batay sa pa batay pa mwen. Se batay Letènèl.